Salut tout moun, kòman nou ye? Se zanmi nou Wiki. M ap di nou byenvini sou platfòm Wiki TV Aktyalite. M ap di nou abòne ansanm avèk chanèl lan, like paj Facebook lan, ensi Instagram lan. Nou p ap fè entwodiksyon an long. Jodi a, nou pral prezante nou 10 atis maskilen nan Haitian Mile lan ki te make ane 2020 an pa rapò a siksè yo, pa rapò a sa yo te fè, pa rapò a jan yo te fè pale de yo nan Haitian Mile la. Nou pral klase yo nan òd, n ap bay premye jiska dizyèm atis lan. Epi n ap di ki rezon ki fè nou chwazi bay atis sa premye e ki rezon ki fè nou chwazi bay atis sa dizyèm. N ap kòmanse touswit. Premye atis n ap bay premye plas la, non misye se Daniel Darius, ainsi connu sur le nom de Fantom. Misye se yon jèn rapè k ap evolye sa fè lontan. Epi anekdòt yo anpil, mwen p ap ka site tout anekdòt yo, men nou pral bay sa misye te fè pou ane 2020 an. Nou p ap bliye, n ap kòmanse ansanm avèk mas 2020, kote misye te reyalize yon live. Se te premye rapè ki te reyalize live lan, menm lè n konnen te gen anpil presyon, te gen anpil bòykotaj, misye te reyalize l kanmenm. Apre sa, misye te soti yon albòm, albòm nan pa t fè yon gran gran siksè, men kanmenm li te mache. Epi apre sa, misye vin sou albòm sa, li gen feat ansanm avèk Zoe Dalla. Misye, pou mwen, se yon nèg ki loyal, se yon nèg ki lwayal. Pou mwen, se misye ki merite premye plas la nan atis ayisyen nan Haitian Mile la ki te make ane 2020 an pou tout sa l te fè. N ap bat yon gwo bravo pou atis ki nan dezyèm plas la. Non misye se Elize Senora, connu sur le nom de Blaze One, ke tout moun konnen misye sou non sa, ki se Blaze One. Bon, nou konn kòman pakou Blaze One te kòmanse, kijan l te ye e kijan de atis li ye. Bon, n ap fè yon brèf rezime. Blaze One se yon atis ki aksantye l sou mizik sosyal, ki pale plis de pwoblèm peyi a, ki pale de tout sa n ap andire antanke Ayisyen. Nou sonje sa misye te pase ansanm avèk Haitian Fresh, kòman sa te fini. E rezon k fè nou bay misye dezyèm plas la, se paske pou albòm Pi lwen ke lorizon an, pa gen yon atis nan Haitian Mile la nou te ka bay dezyèm plas sa ke Blaze One. Pou tèks misye yo, pou pawòl misye yo, menm si pa rapò a streaming, albòm nan pa fè kantite de vant, kantite de view pou l te fè a, men kanmenm, misye merite onè sa. Onè e merit sa, m kwè li revni a mesye sa ki se Blaze One. Atis ki okipe twazyèm plas la, non misye se Medjy Toussaint, ainsi connu sur le nom de Medjy Impossible. Bon, nou konn kòman anekdòt yo te ye nan konpa a lepòk, se te Zenglen, Mass Konpa, New Look, se te gwoup sa yo ki te konn fè aktyalite. Men arive Enposib nan Haitian Mile lan, bagay yo vin chanje. Li pote yon lòt kouch, li pote yon lòt aksan nan endistri konpa a. Lè w reyalize dènye albòm li an, mizik sa se yon albòm ki mache. Li gen yon mizik sou li ki fè anpil siksè, ki se Balon Byè, ki pa pirman konpa. Ou konprann? Epi, men, mizik pa m sou albòm nan se Kama Sutra. Misye pa rapò a tèks li yo, pa rapò a jan l ekri, pa rapò a jan li mete melodi yo, misye se yon moun ki ap pote anpil, anpil siksè pou endistri konpa. Se youn nan rezon nou chwazi ba misye twazyèm plas la nan klasman nou an. M kwè li merite l, honneur et mérite à Medjy Toussaint. Atis ki okipe twazyèm plas la, non misye se Dessalines Joubitny, bon m pa konn si m byen pwononse l, ainsi connu sur le nom de K-Dilac. K-Dilac se yon jèn atis ki pran nesans nan vil Miragwàn. Nou sonje premye tib misye a, kòman sa te ye nan Haitian Mile la ki se Pa Gad Ale m. Epi depi lè sa, misye ap travay, misye ap fè de siksè an siksè. Pou ane 2020 an, misye fè anpil mizik an kolaborasyon, misye fè anpil bèl mizik, e nou sonje dènye mizik li fè ansanm avèk demwazèl lan, ki se Bendjine. Kòman piblik la resevwa mizik sa? Se yon jèn atis nan Haitian Mile la k ap mache ak le tan. Se yon jèn atis, dè ke l soti mizik, piblik la prè pou l akeyi mizik la, yo prè pou yo chante ansanm avèk misye. Epi, lè w ap gade pwogram misye sè dènye tan, se yon bagay a koupe l souf, kòman piblik la ap kriye, kòman yo rejwi. N ap di honneur et mérite à Mister K-Dilac. Ankò yon fwa, n ap bat yon gwo bravo pou atis ki okipe senkyèm plas lan e pou kouraj misye. Non misye, vrè non misye se Jean Mich Leblanc, ainsi connu sous le nom de Bob Kayou. Tout moun konn Bob Kayou. Ou pa ka pa konn Bob Kayou depi w te nan ane 2020 an. Nou konn kòman bagay yo te ye pou Bob Kayou. Kòman bif la te kòmanse ane 2020 an. Se te yon Franco Love ki te mal pale, ke l pa t apresye. E depi lò, misye pa t pran kritik yo pou l te foure tèt li nan yon twou. Non, de preferans, li te travay. Misye se yon nèg ki gen anpil konfyans nan tèt li, misye se yon nèg ki gen anpil pasyans. Chak mizik Bob Kayou lage, anvan l lage yo pou ane 2020 an, gon buzz ki kreye. Lè se pa Mendel, se Mechanste, lè se pa Mechanste, se Franco Love. N ap ba misye onè e merit senkyèm plas la pou kouraj li, pou sa, pou detèminasyon l pase se pa tout moun ki ka gen kapasite sa. Onè e merit, monchè. An sizyèm pozisyon, nou genyen Mesye Wentz Jonathan, alyas Mister Johnny nan pwent tèt Mechanste. E misye pran sizyèm nan klasman, rezon yo trè senp. E pou foug misye, menm lè e laplipa de mizik misye yo, se pa beat orijinal li, se pran l pran beat yo, li fè mizik pa l, li fè afè pa l, men w ap wè se yon nèg ki vrèman entèlijan e ki konn sa l ap fè a e ki vle rive. Sa ka rive sosyete a poko ofri l sa yo ofri l la, men w ap wè misye vle rive, w ap wè misye se yon nèg ki travay anpil. Sè dènye tan an, li toujou nan pwoblèm, ou tande non l nan ansanm avèk Franco Love oubyen jenòm nan, lòt jenòm nan, Master Brain. Misye se yon nèg ki te travay anpil pou ane 2020 an, misye fè videyo ansanm a Toby, li lage dènye mizik li an ansanm a Tony Mix, ansanm avèk Kassoumi ki fè anpil hit. Onè e merit. An setyèm pozisyon, nou gen mesye Tony Marotière, ainsi connu sous le nom de Tony Mix. Rezon k fè nou bay misye setyèm plas lan, se pa rapò avèk sa li pote pou jenès lan, sa li te ofri jenès lan pandan kwalentèn nan. Misye se te yon moun ki te kenbe piblik la, ki motive, ki te kenbe souri piblik la, ki pa t lage piblik ayisyèn nan tankou nan dezolasyon pou yo te panse avèk yon kowonaviris ki t ap ravaje lemond. E w ap wè jan misye pran piblik la, li jere l, kòman l jwe pwogram li yo, tout, tout, tout slogan l yo, tout sa l pote toujou fè hit, nou ba misye setyèm plas la. Rezon k fè misye pa okipe lòt premye, dezyèm plas, se paske misye pa vrèman pwodui tib pou 2020 an, se youn nan rezon k fè misye okipe setyèm plas la. Honneur et mérite Mesye Tony Mix. An uityèm pozisyon, nou gen Roody Petuel Dauphin alyas Roody Roodboy. Poukisa Roody pozisyone l nan uityèm pozisyon? Si n ap raple nou ane 2017, 2018, Roody Roodboy nou te gen nan ane sa, se pa Roody sa nou genyen, nou te genyen pou ane 2020 an. Certes, misye travay anpil, men Roody ki te gen tib alepòk Tranble, ki te gen lòt ankò, se pa menm Roody sa. Ou konprann? Sa vle di, pa rapò a travay nou remake Roody fè pou ane 2020 an, nou mete l nan klasman nou panse li merite. Kanmenm li travay anpil, e li fè des featuring, dènye mizik li la ansanm avèk demwazèl la, m pa vrèman raple m non l. Mizik sa te vrèman mache, e bon, jiskaprezan l ap mache. Nou wè misye merite uityèm plas la, nou ba l onè e merit antanke uityèm atis nan Etchenn-May la ki te make ane 2020. Atis ki an nevyèm pozisyon an, non misye se Lord Wensky Jolicen alyas Trouble Boy. Rezon k fè nou met misye nan nevyèm pozisyon, w ap wè Trouble Boy nou te genyen nan ane presedan yo, se pa Trouble Boy nou te genyen nan ane 2020 an. M pa vle pyès moun konfonn. Se vre, li soti anpil tib, gen ladan yo ki mache e gen ladan yo ki pa mache. Li soti yon albòm pa rapò avèk albòm M pral nan peyanm pou yo. Avèk albòm sa a, se de bagay diferan. Se vre, kowona t ap bay anpil pwoblèm, pwogram pa t ka jwe, men pa rapò a chif yo sou entènèt lan, pa rapò avèk streaming yo, nou wè misye merite nevyèm plas la antanke atis ki te pi enfliyan nan Haitian May la pou ane 2020 an. Se yon bèl atis, l ap travay de jou an jou pou l fè pwogrè, e se yon nèg ke m renmen anpil an tèm de kalite mizik, honneur et mérite monchè. Nou tèmine ansanm avèk dizyèm nan, dizyèm atis lan, e non misye se Buteau Jean Garmel, ainsi connu sur le nom de Bigamel, se non atis li. Se yon jèn adolesan k ap travay de jou an jou pou l make pye l nan Haitian Mile lan. Rezon k fè nou bay misye dizyèm plas lan, se pa rapò avèk dènye mizik li fè ansanm avèk Kadilak lan. Kòman mizik la rive sou piblik lan, kòman s on mesaj pozitif ti jèn nan bay. S on jèn adolesan, misye gen anpil avni. Nou wè misye merite onè e merit antanke yon adolesan k ap, se pa yon bagay ki fasil pou jwenn jan de adolesan sa ap fè jan de mizik sa yo, laplipa de tan nou konnen chawa pete l ye, men nou wè misye merite onè e merit la, e Big Amel, Buteau Jean Garmel, onè e merit. N ap di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv Top 10 sa a sou Wiki Actualité TV. Se toujou yon plezi pou mwen menm espesyalman Wiki pou m pote Top 10 pou nou. M panse pwochèn videyo a n ap jwenn Top 10 atis feminin ki te make chemay lan pou ane 2020. Pou w jwenn sa, pa bliye n ap lage yon post, kite kòmantè, fè Top 10 pa w la nan kòmantè. Si l bon m ap refè Top 10 la pou m mete pa w la. Ok, sa pral depan de konbyen like ou gen ansanm avèk Top 10 ou fè nan kòmantè a pou m mete pa w la. Epi pa bliye abòne a chanèl lan, ba l yon like, pataje l ak zanmi w, epi Wiki TV ap kontinye fè Top 10 pou ou. Merci beaucoup. À la prochaine.